Kòman e nou te wè ke nou te kapab di ke nesans Jezi pa fèt nan afè nan 25 desanm nan, nou te bay istwa se yon bagay payen. Sa k fè nou di pa fèt 25 desanm, gen plizyè rezon. Premyè rezon, bon, anvan m bay rezon ke li pa fèt 25 desanm nan, gen yon lòt rezon ke moun yo pran pou di ke bon, li te fè frèt vre, paske yo di l'enfant était emmailloté. L'enfant était emmailloté pa vle di te fè, li te nan epòk fredi ke li te fèt pou sa. Paske depi yon timoun, tout moun konnen depi yon timoun fèt, fò toujou kouvri timoun nan, fò anmayote yon timoun ki fèt kèlkeswa epòk timoun nan fèt la. Sa se yonn. Dezyèmman, Jezi te fèt dan laprèmidi, dan laprèmidi. Donk, alò, li te an plen è, e bèje yo menm t ap gade mouton, te la jiskoswa, yo te la pou yo t ap adore li. Donk, si Labib di bèje te la, ki t ap gade mouton, te la an plen è pou adore l, e li te fèt nan yon etab, li pa te jwenn otèl, li pa te fèt nan yon kay, etsetera. Donk, alò, si bèje yo te nan lari, e te nan, alò, lè m di lari, m vle di nan jaden, oubyen nan pak, kote ke yo gade mouton yo, etsetera. Se paske li pa te fè frèt, si li te fè frèt, yo pa t ap nan lari, yo t ap nan pak pa yo, kote ke yo ye, kote ki genyen anga, kote yo mete bagay pou pare lapli, lè fini si li fè frèt tou, si li fè frèt, yo pa t ap deyò, yo t ap anndan tou, ni pou lapli, ni pou fredi, se menm kote a yo ye, yo nan yon kote ke yo mete e bagay, e tòl ki pou pare lapli oubyen pare fredi, yo nan kay mouton, nan kay tou, nan anga, yo pa rete an plen è. Epi piske yo te an plen è, li pa t nan tan fredi. On lòt egzanp ki pral montre li pa t nan tan fredi, se paske Labib pale de maj ki te vin adore, ki t ap swiv etwal la, ki te vin adore. Donk, maj sa yo, donk, rechèch ta revele ke se sa va dè astrològ, astrològ, moun ki etidye astroloji, e ki yo te wè etwal la, yo wè se etwal yon wa ki pral fèt an Izrayèl. E yo wè se yon gran wa. Bon, e answit, yo, maj sa yo tou, twa wa maj ke lè saj oubyen astrològ, yo menm sa yo, yo te, pou yo soti, bon, nou, kote yo soti, nou ta va plis panse se Babilòn yo soti, pou yo ta va vini an Izrayèl, paske Babilòn repite pou astrològ, gen anpil astrològ, se basyon astroloji Babilòn ye. Bon, e kounye a la, pou yo ta va soti de Babilòn, pou yo rantre an Izrayèl e ale jiska Betleyèm, de Babilòn a Betleyèm, e si se lame Pès ki t ap fè wout sa, li t ap pran an mwayèn, li t ap kouri an mwayèn 21 kilomèt pa jou, yon vitès de 21 kilomèt pa jou lame Pès. Men kòm se mesye sa yo ki nan a do de chamo, chamo a pa mache vit, donk li kab pran yo, e si t ap pran lame Pès 2 mwa, li ka pran mesye ki nan chamo a, li ka pran yo anviwon 4 mwa. Donk sa vle di ke pou yo ta fè 4 mwa ap mache avan yo rive, li pa t ap ka nan fredi, si te nan fredi, yo pa t ap kapab, yo pa t ap rive, yo pa t ap pran chans lan tou. Donk pa konsekan, tout bagay sa yo pwouve ke se pa t nan fredi. E nan 25 desanm, tankou jan moun yo di a, li fè frèt, tankou Izrayèl fè frèt tankou Etazini, gwo fredi, gwo nèj, bagay ki rèd, bagay ke w pa ka sipòte. Donk alò yo pa t ka sipòte gwo fredi, gwo nèj sa, e si ke pou yo ta nan lari, ni bebe nan lari, ni bèje. nan lari pou ap adore bebe, ni maj yo tou pou fè tout wout sa nan fredi a e vin nan fredi ankò vin adore bebe. Donk alò li pa t ka fèt la. Sa, tout sa yo pwouve ke se pa te nan epòk fredi ke Jezi te fèt. Bon, kounye a la, si li pa t fèt nan epòk fredi, nan ki epòk ke li te fèt? Donk se konsa ke pou nou chèche, pou nou wè ke pou nou jwenn daprè Labib. E, pa egzanp, si nou gade Lik 2, nou kapab wè Lik 2 ban nou epòk la, Levanjil selon Lik. Donk, Lik, nou konnen se yon medsen, se yon istoryen. Donk, li fè travay yo byen, li montre w ke vrèman, li ba w yon bagay kòmsi li fè yon travay distoryen. Ebyen, li ba w presizyon, se li menm sèl, pami les évangélistes, ki ba ou presizyon sou dat Jezi fèt la. Li ba ou listwa, li ba ou bagay ke ou kapab al verifye pou jwenn dat la. Donk, se lè nou gade nan Lik 2, depi nan vèsè premye, petèt jisko vèsè 7, menm si nou pa li tout vèsè yo, men vèsè 1 e 2 yo, 1 e 2, kapab ban nou kisa ke Lik di sou afè sa a. Ebyen, Lik di ke nan Lik 2, li pale de Jezi fèt sou Seza Ogis. Se Seza Ogis ki te anperè de Wòm, e se sou Kiriniyis, Kiriniyis ki te gouvènè de la Jide. E, bon, non, pa Jide, alò Jide se Ewòd, men Kiriniyis te gouvènè de Siri. E gouvènè de Siri. Donk, alò, se bagay sa yo, yo vin fè nou jwenn epòk ke epòk bagay sa yo te fèt, resansman ki te fèt la, nan epòk sa, donk dokiman a Wòm, dokiman an Izrayèl, e fè nou jwenn, e tout dokiman sa yo, fè nou jwenn dat apwoksimativ ke Jezi te fèt. Lè fini, pli lwen, Lik pale de lè Jezi batize, li pale de la 15èm ane de Tibè. Se le 15èm ane du règne de Tibère, se lè sa Jezi batize. Donk, alò, donk tout sa yo vin sori, vin ba w de presizyon, lè nou konpare pwogram sa yo, lè nou konpare tout, lè nou fè rechèch pou nou jwenn, lè nou fè rechèch pou nou jwenn tout bagay sa yo, ki ane ki te 15èm ane de Tibè, etsetera. E lè fini, Ewòd tou, ki lè Ewòd mouri, menm Ewòd sa ki te pèsekite Jezi kòm anfan. Donk, Ewòd menm mouri 26 janvye, e, paske li mouri, e, dokiman jwif yo di li mouri 2 Chebat, 2 Chebat ta ekivo a 26 janvye. Donk, 26 janvye de l'an 1, donk Jezi li menm ta fèt nan l'an 2 avan Jezikri, l'an 2 avan Jezikri. Donk, alò, se kèlke mwa, ke se kèlke mwa apre, donk, ke Jezi fin fèt, ke Ewòd vin mouri. Donk, epi, lè nou ta va gade, nou ta wè ke, dapre tout rechèch, tout bagay ki ta fèt, nesans Jezi ta vin tonbe nan 29 septanm. 29 septanm, ke nou ta va, wi, alò 29 septanm, ki tonbe avèk la fête des tabernacles. Se dat sa ke Jezi fèt pou la fête des tabernacles. M te di m pa t ap bay dat la presizeman, m ta bay di w fen, la fin de septembre, m pa t ap bay dat la paske nou pa vle pou moun obsève, e Jezi pa vle sa tou, pou moun kapab obsève nesans li. Li vle pou tout moun fokis sou le retour de Jésus, sou retour la. Se sa k fè m pral konkli sa m ap di la avèk le retour de Jésus. Wi, kounye a la, poukisa m bay sa, se jis pou montre w kòm yo vin a 25 desanm nan, kounye a nou ba ou, e se fen septanm ke Jezi fèt, e kounye a la, epi li vin tonbe 29, e fen septanm nan, ou 29 septanm, tonbe avèk la fête des tabernacles. La fête des tabernacles, se lè, se epòk sa, Jezi fèt. E tabènak,